Bonjou, bonswa tout moun. Jan nou kapab konstate la, nou twouve nou devan anbasad Repiblik Dayiti a an Repiblik Dominikèn, kote ke Radio Télé Nova vin kouvri yon mach pasifik ke etidyan an Repiblik Dominikèn yo lanse, ke y ap fè jodi a. Nou prale montre w kòman sa ye devan anbasad ayisyen an jodi a an Repiblik Dominikèn. Deja nou di w se Radio Télé Nova ki vin fè kouvèti la pou ou. Jan w wè a, nou devan anbasad la, nou gen anpil, anpil etidyan ki vini la pou yo kapab reklame viza etidyan. Sa fè yon pakèt tan depi anpil Ayisyen isi a, yo pa ka jwenn viza etidyan pou yo kapab etidye. Mèsi, n ap envite w gade mach la kòman l te ye isit la ansanm avèk nou. Aquí estamos viviendo sin personas que se encargan de nosotros, porque el gobierno, las autoridades haitianas y también las autoridades dominicanas no nos hacen caso. En todos los países del mundo se respeta el estudiante, porque el estudiante estudia no solo para su país, sino para un mundo. Entonces, en República Dominicana no nos respeta. Sin embargo, pagamos de todo, pagamos luz al beneficio de quién? De República Dominicana. Porque todo lo que estamos gastando aquí son dólares y todo al beneficio de la República Dominicana. Exigimos respeto de las autoridades de República Dominicana como de haitiano. Más gracias. Jan w ap gade la, se konsa mach pasifik sa a te kòmanse. Etidyan yo te fè yon ti pale tou piti, epi yo te prale dirèkteman anbasad ayisyen an an Repiblik Dominikèn. Rive anbasad la, etidyan yo te kòmanse chante, yo te kòmanse ap pale. W ap gade anpil ladan yo avèk blouz, se etidyan medsin yo ye. Te gen anpil otorite dominiken tou ki te sou plas pou te bay sekirite nan manifestasyon sa, nan mach pasifik sa ki t ap fèt la. Ebyen, se konsa avèk chanson sa ou pral tande la yo, etidyan yo te rive anbasad ayisyen an an Repiblik Dominikèn, avèk objektif pou yo mande premye minis lan avèk minis afè etranjè, ansyen minis afè etranjè a Claude Joseph, epi anbasadè a, yo t ap mande pou ba yo viza etidyan ak chanson sa. Nou bezwen viza! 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 Nou bezwen Gade a, se etidyan. Joseph. N ap tou pwofite di a Claude Joseph pou l onore sa l te di an. Se li ki te pwomèt nou viza etidyan espesyal. N ap mande pou Claude Joseph onore pwomès li te fè nou an. Paske nou pa kapab ankò. Etidyan pa ka ap etidye nan strès. Li fè nou pwomès se pou l onore l. Gouvènman pa ka ap fòk paran nou Ayiti. Y ap koupe yo. Se nan ensekirite, nan tout bagay, nan kidnapin pou yo jwenn lajan pou yo voye ba nou isit. Epi pou pitit yo pa ka anpè. Nou di non! E nou di nou bezwen viza! Nou bezwen viza! Nou bezwen viza! E nou pap soti la san yo pa di sa y ap di a. E fò yo ba nou viza etidyan, paske aprè 3 zan nou pa ka nan dyalòg ankò. E avan ke m pale espanyòl, m gon pawòl, yon mesaj m ap voye bay Leta ayisyen ki espesyal pou li. Pou ke m di l konsa, ke si l pa respekte tèt li, pa gen moun k ap fè l pou li. Nan peyi a, nou merite respè, e moun ki pou ban n respè a se yo menm. Hoy día estamos aquí pidiendo a que uno pueda caminar en la calle sin miedo, sin preocupación a que la inmigración nos ataque. Ya decimos que no más atropello a los estudiantes haitianos aquí de manera ilegal. La culpa no es de solamente inmigración, también de República Dominicana, porque estamos aquí en su beneficio. De Haití, nuestro país que no nos defiende en nada. Estamos pidiendo respeto, que sea del lado de las autoridades haitianas y también de República Dominicana. Porque ya lo dije, cuando un estudiante está estudiando, está estudiando para el mundo, no para un país. Porque yo estoy estudiando medicina. Si yo veo a alguna persona, cualquier persona que sea nacionalidad que tenga, yo voy a defenderlo, yo voy a salvar su vida, porque somos estudiantes, estamos estudiando para el mundo, no para un país. Merecemos el respeto. En todos los países del mundo, los estudiantes, eso se respeta. Eso no se desprecia, no se atropella. Eso se respeta. Y eso lo pedimos. ¿Cuánto tiempo tiene sin visa aquí en República? Yo tengo aquí sin visa 3 años sin visado en este país. Y estoy caminando con miedo, con miedo a que me atropellen. Porque cuando una persona, o sea, inmigración nos ataque, nos dice, mira, súbete en esa guagua, te vamos a llevar. Nou tankou vòlè, tankou bèt. Que sea lo que pueda decir a esa persona, no te escucha. Porque soy estudiante, eso no vale. Eso no vale porque las autoridades no hacen Etidye sou viza. su trabajo bien. Sa pa fèt pou n ap tcheke chak mwa. Paske chak pou nou tcheke, chak mwa, nou gon paspò ki gen 32 paj nan men nou, nou gon karyè ki ap dire pandan 7 an, 7 an sa, n ap fè 7 an, chak mwa n ap tcheke, e se lajan n ap koute paran nou. Chak ane n ap achte viza 300. Egzakteman. 300 epi dola. Kisa Leta ayisyen di? Li pa lojik. Ede nou jou la. Nesesite yon viza. Kisa yo mande nou pou yo ban nou viza? Nou bay tout papye nou deja, tout papye nou nan anbasad la. Yo pwomèt nou viza nan premye trimès ane a. Minis lan. Li menm pibliye. Minis lan. Men nou pa janm jwenn viza sa oubyen kisa? Nou pa janm jwenn viza sa. Papye a nan men yo, y ap ba nou pawòl. Enben jodi an, nou pa pran nan pawòl ankò. Se sa k fè n ap foule beton an la, se pou n di kesyon pawòl la, nou fini avè l. Sa se premye faz batay la. E sa poko anyen, paske nou konn kòman Ayisyen ye, nou konn kòman pou yo tande revandikasyon. Soulèvman jeneral la pral fèt nan tout peyi a, tout etidyan nèt, n ap leve kanpe pou nou kapab jwenn viza etidyan nou. E si yo pa ta ban nou viza, kisa k ap pase? N ap pase nan faz 2 a, e yo konnen kòman faz 2 a ap ye, paske nou abitye avè yo, nou konnen yo. Nou konnen depi nou pa fè vyolans, yo p ap tande nou. Kòm se konsa yo vle redwi nou, nou menm n ap mete nou konsa pou n fè l avè yo. Jodi a nou mache pasifik, men pi devan, li p ap toujou konsa. Li p ap toujou konsa. Yo dwe konn sa, li p ap toujou konsa. Konbyen tan nou genyen san viza etidyan sa? Nou gen 3 zan, nou gen 3 zan. Gen moun la ki gen 3 zan, gen moun la ki gen 4 an, gen moun ki fini, gen moun ki fini ki pa janm konn sa k rele viza etidyan. E nou menm, nou menm ki la, nou p ap vin fè l konsa. An rezime, an rezime, kisa n ap mande jodi a la? N ap mande pou yo ban nou viza! Regilarizasyon etidyan yo. Kesyon m ap poze mwen menm, èske gen dirijan ayisyen isi ki reprezante etidyan yo? Nou prese, nou pa ka rete. redwi diplomasi ayisyèn nan an diri sèlman, paske gen moun ki bezwen, gen lòt bagay. Nou pa ka tout rete n ap fè se an avantaj lòt peyi yo. Kesyon diri an e pou n sispann redwi diplomasi avèk imaj ayisyen a diri sèlman. Avan mouvman jodi an, ki planifikasyon, kisa n te antame avan sa? Nòmalman leta te mande, nan anbasad la yo te mande yon kantite etidyan, pa yon kantite, yo te mande an tout etidyan ki ilegal yo. Yo te antame yon pwosesis de regilarizasyon nòmalman pou tout etidyan ki ap etidye, ayisyen k ap etidye an Repiblik Dominikèn. Tout etidyan sa yo nou pran papye, men tout papye sa yo rete la. Yo pa fè anyen, yo pa fè swivi, yo pa fè anyen avè l. E imigrasyon still ap pran nou malgre. Nou bezwen viza! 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 Nou bezwen viza!